Alò jodi a mwen tounen back avèk yon lòt videyo pou nou guys. Videyo jodi a, mwen vin pataje avè nou kote m ap mezire rad. Nan mezire rad yo, tou nou pral di m kisa nou panse de rad yo. Èske rad yo fè m byen? Èske yo pa fè m byen? Ki stil de rad ke nou renmen? Paske m vrèman gen de twa bagay ki vrèman enteresan. Nan ban m pwen tou pou nou di m kisa mwen panse de rad yo, ki jan de twal yo ye tou. Paske gen de pafwa ou konn achte bagay la ou panse twal la vrèman bon epi twal la pa bon. Jan w te panse l la, jan w wè l sou mannken an, jan yo montre w li a, lè l vin jwenn ou, epi w wè twal la swa li fen, swa li se yon bagay depi l annik lave l ap fini yon moman. But anyway, pandan nou la, n ap gade epi n a di m sa nou panse, ok? Avan m ale pi lwen, m ap di tout moun ki deja abòne avèk chanèl la, yon gran mèsi, mèsi. E ou menm k ap vin abòne avèk chanèl la, m ap di w byenvni, byenvni. Ok guys, nou pral kòmanse byen rapid avèk videyo a san pli tarde, ok? Nou pral kòmanse nan sa ki konplè yo, tankou sa ki sèt yo. Se kou si yon jip ansanm avèk mayo. N ap kòmanse pa de yo. Sa ke mwen te jwenn nan Shein ki, ke m renmen. Genyen mwen te mezire, m pa vrèman, m pa vrèman. M gentan retire tout nan sachè yo te vini. Ou konnen grenn sachè, grenn zenjenn. Lè m mezire yo, m tou fè yo fèt nan sachè sa. Epi m pa tèlman bezwen pou m ap pede fè bri, fè bri a sachè. Premye bagay m ap montre nou se ti konplè sa, ki se yon jip avèk yon mayo. Sa e mayo a, sa se jip la, men kòman jip lan fèt, li fèt konsa. Men kòman jip lan fèt, men sa twal la, li son twal, men kòman twal la fèt. Li son twal, m pa konn ki twal sa ye, kankou twal elastik. M pa renmen l, li twò gwo pou mwen. Tout sa m ap montre nou la se medium oubyen small. Sa son medium li ye, jip lan yon ti jan twò gwo pou mwen, men mayo a sa va. Men jip lan yon ti jan twò gwo pou mwen. M ap mete l nan videyo, m ap mete l nan ekran n ap wè lè m ap mezire yo kòman yo ye sou mwen, ok. Sa yon ti jan twò gwo pou mwen. E dezyèm bagay mwen montre nou sa, se yon lòt konplè jip ankò. Sa m pa t achte l chè. Tout sa yo m ap montre nou se medium. Yeah, medium. Sa se yon jip. Li gon ke fann akote a la. Men kòman ke fann nan fèt. Sa son jip. Li vrèman bèl. M renmen koulè a. Epi mayo la. Men kòman mayo a fèt. Mayo a manch long. Li vrèman nice. M ap montre nou nan ekran an. Men kòman manch lan fèt. Kwè sa, lè m te wè l sou sit lan, m te vrèman renmen koulè a, sa fè m te enterese li. Twal la vrèman bon, e pa bagay, menm lè w wè l konsa, li vrèman di. Twal la di anpil, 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 anpil. Twal la di, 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 di. Se, ou wè m achte l, m kwè sa, li te nan sèl, m te pran l a 6 dola. 6 dola konbyen? Men li vrèman bon, m pa panse se yon bon twal konsa. E pa twal k ap fini, e pa twal ki bagay, vrèman bon, gen bon twal. Epi dezyèm bagay, twazyèm bagay ke m te jwenn, sa son konplè jip ankò. Jip la vrèman long. Jip la vrèman long. Mwen te wè l, m ap mete l nan ekran pou nou. Men kòman l fèt, m kwè size sa te yon medium oubyen small. M pa sonje. Sa se jip lan e sa se ti akote a. Wi, medium. Medium, m te pran nan sa. Men kòman ti akote a fèt. Sa se jip lan. Jip lan vrèman, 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 vrèman long. M pa ka montre nou jis anba, men li vrèman long. E katriyèm, senkyèm bagay m pral montre nou, sa se yon konplè. Yon konplè pantalon. M te renmen twal la. Twal la di. Twal yo di, men di, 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 di. Konn tande twal yo di? Men kòman anndan l fèt. Sa se pantalon an. Sa se pantalon an, men kòman anndan l fèt. Sa m te pran nan size. Sa m te pran nan size small. Small. M te pran nan size small. Men pantalon an. Kòman pantalon fèt. Epi mayo a fèt konsa, an bò, jan nou wè l sou mannken an. Nou pral montre l lè m mete l sou mwen. An bò. M te vrèman renmen l, m te pran l. Epi, lòt bagay mwen montre nou ankò, sa se yon lòt konplè ankò pantalon. Sa se yon lòt konplè pantalon li ye. Li gen yon ti senti ansanm avè l. Sa se yon konplè pantalon. Men kòman l fèt, li pa tèlman long pou mwen. Ou konnen pye m long, m wo anpil. Li pa tèlman long pou mwen. Men kòman l fèt. Li gen yon senti ansanm avè l. Li gen yon senti ansanm avè l. Epi, ti mayo a fèt konsa. M te oblije bouche tete m paske tete m te parèt ladan. Ok, men kòman mayo a fèt. Ti mayo trè kout, li vrèman nice. M renmen tout sa m achte nan Shein yo. Yo pa chè, but m renmen tout bagay yo nèt. Bagay yo vrèman, vrèman bèl. Epi, sa m te jwenn ankò ki te enterese m, se te jean sa. N ap wè l sou mannken an, byen ke m pa ka montre nou tout, guys. Se te jean nwa sa. Sa fè m te renmen l. M te renmen l pou jan li chire a. E anplis, m renmen jan pye a fèt la. Ou wè longè, ou wè lajè pye a. Pye, kòman yo konn rele sa, pantalon sa yo te konn rele yo pat elefan lè te Ayiti. Pantalon sa yo te pase mòd lontan lè Ayiti. M pa konnen pou kounye a si yo rekòmanse mete yo an Ayiti ankò, men m te wè l te vrèman enteresan jan m te wè l te sou mannken an. M te renmen l e sa fè m te pran l. M te vrèman, vrèman renmen l. M kwè l te nan sèl, m kwè l te nan sèl 9 dola konbyen? Prèske nan 19 dola 90, m kwè l te ye. Epi m te pran l, m te renmen l, m te mete l nan, atout m te mete l nan panye m fè konbyen jou m wè li pa t janm, yo pa t janm fini avè l, m sezi m wè m jwenn li. Men m te renmen l tou, m pran l. M renmen l, m pran l. Se vre. Men li nan size small. M sonje m te achte yon pantalon nan Shein, m te pran medium, li te twò gwo pou mwen. Fwa sa m eseye avèk small la. Perfect. M wè l vrèman, vrèman byen chita sou mwen, m sezi. M pa t panse si l t ap byen chita sou mwen konsa. Ok. Kounye a nou pral pase avèk de twa ti mayo m te achte nan Shein pou m te ka, m te jis mete tout ansanm avèk pantalon sa m sot montre nou an. Sèlman avèk pantalon. Premye ti mayo m te jwenn se ti mayo wouj sa. Men l gen manch long. Mwen menm se nan peyi fredi m ap viv, m p ap viv nan peyi kankou. Pou le moman la li vrèman fè frèt epi nèj ap pede tonbe. Tout rad sa yo wè m achte la e bagay pou summer. Jis an mwad me, non, e pa me, jen, jiyè, e jis la, la sa m ap ka mete yo. Men pou le moman e nèj k ap tonbe, li fè frèt anpil. Tout rad sa yo wè m achte a la, e jis mwen kite yo pou jis lè summer antre pou m ka mete yo. Sa se yon ti mayo, twal la se yon twal ma, yon twal detire li ye, li vrèman, vrèman bèl. Sa m renmen ankò lè w mete l, e kòmsi ou pa bezwen met soutyen paske li byen kenbe tete w. Li byen kenbe tete w. M pa konnen si gon moun, si gen moun ki gen tete an ti jan vide, si l ap ka kenbe l menm jan, men li byen kenbe tete w. Se kòmsi l di w ou pa bezwen met soutyen ansanm avè l. M pa panse, m pa konprann, m pa konnen si ou mete soutyen avè l kòman l pral ye, men si w mete l san soutyen, li vrèman, li vrèman bèl. Ok. Li vrèman bon, li p ap gen pwoblèm. Aprè sa, lòt ti mayo m te jwenn, se yon moun ki renmen ble. Koulè prefere m se ble. M te wè mayo sa, depi m wè bagay ble, m di waw, m te vrèman renmen l. M te renmen jan li koupe devan, jan l rete devan nan, m te vrèman renmen l. Li pa kout, li gen yon ti longè. W ap wè m mete l ansanm avèk jean nan, m mezire l ansanm ak jean nan. Aprè sa, lòt ti mayo m te renmen ankò, sa se yon ti mayo woz ki dekoupe devan. M te wè l sou sit lan, m te renmen l. M di a ban m pran l. M vrèman renmen l. M renmen ti akote a jan yo fè l la. You see? M renmen jan yo fè ti akote yo, vrèman bèl. E sa fè m te achte l, ok? Epi, lòt bagay mwen pral montre nou ankò, dènye, avan, non, avan dènye. Mwen rete 2, 3 bagay pou m montre nou. Sa se yon lòt ti mayo. Sa se yon lòt ti mayo m te wè. M te vrèman renmen. M renmen vlou jan l fèt la. Men kòman l fèt. M te pran l nan size small. M te pran l nan size small. M te jwenn li e sa fè m te pran l. Li vrèman bèl. M a montre nou sou mwen kòman li rete. Sa fè m te pran l, m te vrèman renmen. M renmen koulè a, m renmen jan l klere a. I can't find it. Wait for me, mommy, wait for me, ok? Wait for me, wait for me. Apre sa, dènye bagay, pou rad, m te jwenn sa se yon bagay pou dòmi. Se yon bagay pou dòmi, m te wè ti konplè sa. M te vrèman renmen l, bagay pou dòmi. Bagay pou dòmi. Sa m renmen nan li menm li gon, w a di kòmsi twal la tankou yon twal ki double, men l pa double vrèman. Se jan twal la di an. Twal la di, lè w mete l sou ou, w a panse se yon twal ki double li ye. Lè w mete l sou ou. Men yo fè l avèk yon bon twal. Yon lè m t achte de twa, de twa bagay konsa pou dòmi sou Shein, m pa t renmen yo menm, menm, menm. Ti twal yo te twò fen, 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 fen. Tankou bagay, m te ka di, tankou saten. Apeprè, men li te vrèman fen, m pa t renmen yo, men sa wi, m renmen l paske li di, li double lòt yo m pa t vrèman renmen yo, w a di yon sèl lave yo ka fini, yon sèl lave li ka fini, ok, e sa fè m pa t achte lòt, e sa fè li bezwen vin chache, vin gade kamera, e l konnen m pa t mete l nan videyo, go! Kounya menm, e sa fè m renmen sa, m renmen jan twal la ye a, m renmen lè jan, lè w mete l w ap wè kòman l ye sou ou, men kankou ti twal fen yo m pa fin renmen yo. W a di yon moman y ap double sou ou. M pa renmen l. Aprè sa, m te jwenn li avèk ti mayo sa, ki ekri, sa l ekri la, Princess, yes, Princess. M te renmen, m te jwenn avè l. Apre sa, lòt bagay m te jwenn, m te jwenn ti kilòt. Depi lè m parèt sou bagay la, m wè ti kilòt la, m di, o, lè m di w m renmen ti kilòt la, m renmen ti kilòt la, m renmen ti kilòt la. M mete ti kilòt la nan panye a la. M tèlman renmen ti kilòt la, men kòman l fèt? Kòman l fèt? M renmen ti kilòt la, men dèyè a, sa e devan men dèyè a. M pa konn si m gon, m pa konn si m gen yon, kòman yo di bagay sa? Si m gen yon kontra pou li, m renmen ti kilòt la, m pran l, m wè jan l ye sou mannken an, m di kèt, m renmen ti kilòt la, ban m pran l. Epi m pran ti kilòt blan sa. Aprè sa, dènye, dènye bagay, dènye bagay ke m achte, se sa. Ay bagay pou grate pye w. Se kou la, lè, e pa sèlman lè w al nan studio, toutotan w pa al nan studio, ou p ap fè dèyè pye w, ou p ap grate dèyè pye w pou kont ou, ou p ap bagay sa, se pati ki gwo a, sa e pati ki fen. M te jwenn li, premye sa m te gen an te fini, kounye a m wè sa m di a ban m pran l, li vrèman di, li di. Li di, e pa bagay ki pral kase, e pa bagay kankou la ki pral fini yon moman. Sa m te gen an te fèt an bwa. Se ke bagay pou grate pye an, li te gentan leve sou bwa. Li gentan leve sou bwa, epi bwa a rete konsa. Men sa, kòm se an plastik li fèt, m pa konnen. M pa kwè l ap menm bagay. Sa, li ka pi dire ke sa m te gen. Li ka pi dire ke sa m te gen, paske sa m te gen an fèt an bwa. M byen kontan. Sa vrèman, vrèman di. E pa bagay ki pral kase. E pa bagay ki pral kase. Si w ap foubi pye w, li pral kase. Li p ap kase yon moman. Li vrèman solid. M renmen l tou. Ok guys, se la m ap mete fen a videyo a. Pa bliye si w te renmen videyo a, ban m yon like, pa bliye pataje, pa bliye di m nan yon kòmantè kisa nou panse de rad yo, jan yo ye sou mwen, ki pwen n ap ban mwen, kisa ki fè m pi byen. Ok, n ap wè nan yon lòt videyo. A plis. Bye!